Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Saint Louis, jan nou konnen l deja. Mwen pase brèvman pou m kapab fè yon ti notifikasyon pase la. Donk, ti videyo sa mwen fè l dirèkteman pou yon moun ki te Brezil deja, ki te genyen rezidans li, men ki an Ayiti e rezidans li ekspire, li pa konn kisa pou l fè, li pa konn ki sen pou l rele, jis pou l te kapab tounen Brezil, pou l te kapab regilarize sitiyasyon l. Sa vle di pou l te kapab renouvle rezidans li, pou l te kapab gen aksè pou l retounen nan Brezil. Ebyen, gen disponibilite pou ou menm ki te gen bezwen yon bagay konsa. Donk, gen disponibilite pou ou. Kisa? Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou w genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Ok, jan w kapab wè la, mwen sou sistèm anbasad du Brésil à Port-au-Prince, ki se Ayiti. E mwen sou sistèm yo a. Alò, mwen sou yon sèvis de autorisation de retour au Brésil. Sa vle di an ka ou yon moun ki te an Ayiti, ki bezwen retounen Brezil, donk ki bezwen yon otorizasyon, se sou sistèm, sou pati sa egzakteman ke mwen ye. M ap ede yon kliyan alò. Donk m pa bezwen li tout pati sa yo ki ekri a, men m ap fè w wè notifikasyon ke mwen vle montre w la. Donk, obsèvasyon sa a, se jis pou yon moun ki te genyen yon RNIE ekspire. Wè li? E sa m ap ranpli a, se kòmsi tankou yon moun ki te gen yon RNIE valide, paske yo gen pwolongasyon kounye la, men an ka ou, ou menm ou te kapab genyen yon rezidans ki ekspire tou, toujou gen posibilite pou ou. Kisa l ye? Lè w gade la, yo di w obsèvasyon, caso o estrangeiro seja portador de RNM expirada, deverá solicitar visto de visita em passaporte estrangeiro para viajar ao Brasil e regularizar a sua situação. Ok, kisa l vle di w? Li di w an ka ou yon etranje te genyen yon rezidans ki ekspire deja, ebyen, moun sa dwe solisite yon viza touris avèk yon paspò etranje, sètènman avèk paspò ayisyen w lan, paske m ap pale pou ayisyen, pou l kapab vini Brezil, pou l kapab regilarize sitiyasyon l lan. Se sa ke yo di w. Epi pati anba yo se detay pou upload dokiman epi ranpli fòmilè a. Donk se sa ke mwen te vle moutre w. Donk ou menm ki te Brezil deja, ki gen yon rezidans ki ekspire nan men w, swa w te pran wout la, oubyen m pa konnen ki sitiyasyon w t ap viv, swa w t al Ayiti epi pwoblèm pou ou, ou pa ka jwenn vòl pou w retounen, men rezidans ou ekspire, men ou gen volonte, ou ta vle vini Brezil, men ou pa gen, ou pa konn kisa pou fè. Donk, sistèm sa a oubyen pati sa a, ou pa bezwen pase pa OIM. Se jis dirèkteman se nan anbasad la ou prale. W ap fin ranpli fòmilè, ou peye tach w ap gen pou peye a, ki se 80 dola. Donk, otomatikman, ou fin fè tout bagay sa yo, epi kwè m si w vle, ou pral ajanda yon randevou jis pou kapab pran viza touris ou a. Mwen pral moutre w kòman pri a ye. Lè m di w 80 dola, donk se pa yon bagay ke m ap envante, donk, men se egzakteman se sa ke l ye. M prale Merv Service. M prale nan viza touris, pardon. M prale nan viza touris. Merv Service, sa se sa m te wè deja. Nouvèl sèvis, m prale nan pati sa. Ok, wè li, si n ale nan pati viza touris, lè w gade la, se viza touris, n ale la, nou di demare. Nou pa bezwen bay tout detay yo, kòm ou menm ou ka ale sou sit la, w ap jwenn detay sa yo nòmalman tou. Donk, lè w gade anba, pati sa yo se dokiman ke w ap gen bezwen, ou kapab ale sou sit la, oubyen m ap kite lyen an pou w nan deskripsyon videyo a, ou kapab al gade. Ok, wè li, valè, wè li, os valores das taxas deverão ser depositados nas contas da Embaixada do Brasil em Port-au-Príncipe, número, men nimewo kont lan, em qualquer agência do Banco Sogebank. Sa vle di depo pou fè pou anbasad la nan kèlkeswa bank Sogebank. Bank ki gen an Ayiti, se nimewo a sa. Men yo di se Pòtoprens, men kèlkeswa kote w ye a, depi gen biwo Sogebank, ou kapab fè depo a pou yo. Donk, valè kòb la, se konbyen ke li ye? Wè li, 80 dola, 80 dola ameriken, para. cidadãos haitianos e os outros nacionalidades não listados abaixo. Ok? E kantite kòb w ap peye pou viza touris la, se 80 dola pou Ayisyen e lòt nasyonalite ki pa liste anba yo. E nasyonalite yo liste yo, men kisa l ye, se Angola, e ki bagay sa, Aljeri, Ostrali, Chin, e Etazini. Etazini ap peye 160 dola, Aljeri se 85 dola, Ostrali 120 dola, e Angola ap peye 180 dola pou viza touris la. Donk ou menm, si se yon Ayisyen ou ye oubyen ou se yon lòt nasyonalite ki pa liste nan pati sa a, nan pati sa yo mete la yo, donk w ap peye 80 dola pou viza touris la. Donk si toutfwa ou menm ou ta bezwen èd mwen, men pa gen pwoblèm, kontakte m. Mèsi. Bye bye, à la prochaine. Se Saint Louis. Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.